Hello guys, kòman nou ye, sa k ap fèt? Byenveni sou Alissa Cuisine Cooking Channel. So, timoun, sa se kèk manje m te fè, m vin montre nou. Sa se yon diri blan basmati avèk yon sòs poul djondjon. I mean, diri jasmine blan. Manje sa tèlman gou, timoun, pla sa m te fè sou channel la. Sa se yon kalalou m te fè avèk sòs pwa nwa, ok. Sa se yon lanbi ki te tranpe, m ta pral fè legim oubyen m ta pral fè yon sòs avè l. Nou tout konnen pou kokiyòl la, se afè pa m. So, tout resèt sa yo sou channel la tou, mwen fè yo lontan, lè m te fèk kòmanse channel la, m te fè yo. M bake, m pa vrèman fò nan bake pen, m ap bat pou m aprann fè pen. M gentan fè pen de fwa la. Sa se seafood. Pa bliye sou Jacksonville, ou bezwen bon pla seafood, ou bezwen manje, bon manje ayisyen, bon legim, ou gen yon get together w ap fè, ou gen yon party, ou ka rele nou, ale nan email la, n ap mete l anba, ou ka ekri nou, oubyen ou ka rele nan nimewo biznis lan pou ou ka plase order, ok? Nou cater, like, whatever event la, ou gen lanmò, whatever sa w genyen, n ap jere, ok? So, sa se yon fry, yon sushi timoun ki a savè ayisyèn, paske m p ba w manti, pa gen anyen kwi la, tout bagay yo fri, yo kwit, yo byen kwit, e lè m anvi manje yon bagay, m p ap ba w manti, m fè l lakay mwen, epi tanzantan, m met taste lan, m vire l, m fè l jan m vle renmen l, jan m renmen l. M p ap ba w manti, li gen zaboka ladan, li gen crab meat, li gen yon, sa vrèman bon, ti pou fè yon ti sòs. Sa se yon stuffed bell pepper, si w se yon moun ki bezwen pèdi pwa. Se yon vegan, sa se yon ti manje ou te ka fè. Gade jan m dekore ti plat la, bèl timoun, ok? Avèk parsley seche. Li vrèman bèl. Pa bliye manje yo, lè w gade manje yo, on mange d'abord avec les yeux, right? So, lè w gade manje yo, li ba w anvi pou goute l, e lè w goute yo, manje yo bon, w p ap janm mande rete. Anfen, ok? So, vwala, se konsa m te prezante l. Li vrèman bon. Si w nan ti dyèt, you know, ou ka fè l once, yon jou nan semèn nan. Bon ti bagay. Salad mwen, nou konnen m p ap negosye l, ok? M p ap negosye l, ou ka ba li tankou entry, appetizer, or however you wanna serve it, but le plus souvent, ou ka bay soup, ou ka pran ti bagay avan, si w ap fè yon dine tou, se fason. Mwen fè videyo sa sou channel la, timoun, pa bliye, just ale sou Alissa Cuisine Cooking Channel, abòne, pataje. Si w ap gade videyo sa, peze ti klòch lan, peze notifikasyon, ti klòch lan, lè m lage yon videyo pou se premye moun ki gade l, abòne. Si w ta bezwen fè yon bagay, mete yon kòmantè, montre w kijan pou set tab, montre w kijan pou, anfen, kijan pou fè dinner, kijan pou, like, montre w tout bagay sou channel. Sa se yon kibi. Ouh, timoun, bagay sa vrèman bon. Se de resèt lè w ap fè yo, tankou yo mennen w back Ayiti, you know. Gen anpil bagay m konn fè kònè. Si w gen yon fèt, ou bezwen kònè, ou bezwen appetizer, ou bezwen food platter, nou la. M pral kòmanse, genlè m pral kòmanse fè yon website mwen, m pral mete yon pati kote nou ka order bagay sa yo. Tankou si w ap fè yon brunch, you need somebody to cook, you know. I'm here in Jacksonville, Florida, Duval, baby, okay? So you need me, don't be afraid to call me on my business phone. My business email will be listed down below everything. So, vwala. Tankou ti manje sa yo, timoun, diri sa, se dlo, sèl, yon ti bè, epi curcuma. I mean, sa yo rele safran. Epi salmon nan, nou prepare l. Sa se yon ti manje samdi maten, you know. M te anvi manje l. Sa se yon breakfast, ok? So, ti mayi moulen, nou konnen nou pa negosye ti mayi moulen, nou se Ayisyen nou ye. Sa se yon lòt dine ankò. Ti bagay ou ka met ti bwokoli, ti chen, ti bagay light, diri sa ankò, se yon diri mawon ki fèt avèk, you know, so, timoun, resèt yo sou channel la, m oblije fè ti videyo sa pou montre nou, paske bagay yo la, anpil moun konn ap di, ou pa lage tèl videyo, yo la, al gade yo, ok? Channel sa fèt pandan pandemic, li pa de videyo, gen videyo m te ka wè m pa pale sou yo, ok? Si se yon bagay m pa pale sou li, paske m ap refè l pou ou, ok? Pase yon bon jounen tout moun, mwen renmen nou anpil.